Jodi a m leve m di m ta manje yon pwason, m gade moto a, m di ban mwen. Lè m nan lari a, men m ap imajine m ta pral achte pwason, men m di a, pou m achte pwason, tou prepare pito, paske m pa ka nan lave pwason. Ok, la m rive kote m pral achte pwason an. M rive anndan la, la, m ap antre. Ok, m pral achte pwason tou prepare. La m rive, men frizè kote pwason ye a. Ok, la m ap machande pwason yo. Yo di m, a, sa 400, sa 600, sa 200. Tou prepare. M di, a, bon, ban mwen sa k pi ba pri a, paske m pa gen lajan. Ok, paske malere pa brital. La, m di, ban m nan sa k pi ba pri a. Ok, misye di nan sa? M di wi. Epi la, misye pran sachè l la, pral mete pwason, e pou l ka peze. Lè fin peze, mete 2 grenn pwason, ok. Bon, e m pa t montre nou sa, lè fin ok. M di la, e m ap pase m achte yon ti pòmdetè, ok. Paske m pa t gen m pran yon ti zonyon. La, m pa bezwen anpil bagay, ase malere pa brital, la. M di, bon, e medam, men bagay nou renmen an, wi, atansyon. La, m di m ap pran yon ti piman dou, paske malere pa brital, m pa achte anpil bagay, paske m pa gen anpil kòb tou. E medam yo ap fè ayo a, kè yo kontan. La, m di, ok, m ap achte yon ti sasonn li, ok, yon ti epis prepare. Paske m kwè sa m te gen an fini, ok. La, m ta achte yon ti dlo pou m bwè, m di, kèt, a, m pran ti grenadya la, bon, m pran 2 grenn grenadya. Gade, m pran 2 grenn grenadya, paske depi m ap manje, fò m bwè ji. Malerezman, m pa t gentan fè ji a, non, ok. La, m pral peye. M di, konbyen sa fè? Yo di m, tan. M sezi, m di, oh, m gentan achte pou 200, epi 180 goud. M peye. Ok, yo konte pou mwen. M peye, m bay 200 goud. Epi, bon, m te, genlè m pa t vle bay kòb la, mwen kenbe di konsa. Kounye a yo mèt mwen 20 goud. La, yo mare ti sachè m pou mwen. Sa vle di m manke ble pwason, wi, m ale. Pandan m ap pase, m wè kèk bèl zoranj, m di, ah, bon, m achte yon ti zoranj pou m konplete. La, m ap tounen lakay mwen. Ok? La, m ap tounen, paske m pral fè manje a. La, m ap tounen, gaz kole. Ah, m rive lakay la. Bon, patnè m te kite lakay la k ap tann mwen. Epi m pale avè l. Epi la, m ale, m retire machin nan nan solèy la, men li gen lòt moto k kanpe devan machin nan. E m oblije kite nan kote l ye a, paske m pa t anvi rele moun nan pou vin retire machin nan. Dja m tounen. La, m antre nan kwizin nan. M rive nan kwizin nan, m di, ah, e mwen kòmanse fè manje. Men lè m rive, m di, ah, kèt kwizin nan sal wi, paske m pa renmen sèvi kote ki sal. Mwen m fin delage sachè a. Fin retire sa m ap retire yo pou m mete nan panye, bagay. Epi zoranj yo, m mete yo anba la. E m ap aranje, m fè ti aranjman la, m di, ah, gen yon ti dlo m t ap bwè, m mete akote, m retire pwason, m retire ti fatra, m retire pwason, m mete akote, m detaye tout bagay ya. M di, ah, sachè sa bon pou lakay wi, ka mete fatra. Ok, m mete l la. Kote m bezwen met fatra, ok. M di, ah, kwizin nan sal wi. Bon, tann mwen. M pral fè netwayaj la. Paske m p ap fè manje kote ki sal. La, m pral lave veso. M pral lave veso paske pa abitid m pa ka fè manje kote ki gen veso sal. Premye fwa m lave veso, la m ap lave veso. Ok. M ap pwòpte veso m la. Lave veso. Fin bwè m ap lave veso paske m pral fè manje a. M pa ka fè manje kote ki sal. Ok, n ap tounen. La, m fin lave veso. Ok, la m fin lave veso. Kounye a, m di bon, lè m fin lave veso, fò m ta netwaye retouf la. Paske retouf la sal osi. Paske netwayaj la, li, m pa negosye l. Depi m ap fè manje, m renmen kote ki pwòp. Fò evye m pwòp, fò fou mwen pwòp, tout sa. Ok, paske j'aime la propreté. Fò m di yon gwo big up a tout moun k ap gade videyo sa. Paske sa se premye vlog m ap fè. Bon, si w wè m tou toutouni, se paske m vle m gentan chanje rad, paske lè m lakay mwen, m pa tèlman renmen mete rad. Ok, la m ap fè pwòpte. M retire ti fatra, met nan poubèl. Epi, m ap retire tout bagay ki nan fou la. Tout bagay la, m ap pase yon pay de fè, m ap netwaye l konvenableman. M ap netwaye, ok. M ap voye l clean avan paske mwen, m pa negosye ak ti pwòpte m. Ok. Paske se sa, pa se sa k sè m leve. Lucienne, m salye w sou track sa, paske m te konn pran anpil baton, wi, pou lave veso. Men, sa vin ban m yon leson tou, m p ap sèvi kote ki gen veso sal. Ok, depi veso sal, m pa ladan. M pito pa fè manje a, m lave veso a, paske depi m ap fè manje a, fò m lave veso. La, m ap netwaye, ok. M ap retire touf la pwòp. Bon, malerezman, m pa t montre nou kòman fou la te sal, paske yè swa m te sèvi ladan. E, ou konnen, bagay sa yo pa mal pou sal, ok. Il suffit ke ou toujou ap netwaye tanzantan. Pa tanzantan, pa enkyete w si w wè do fou a fè yon ti brile, ou konnen. Nou plis sèvi dèyè a paske li menm plis fò. Se ladan n plis sèvi. Ok, la, m netwaye. Netwaye. Netwaye a gen lè pran plis tan ke fè manje a. Fin wè mò la, m ap netwaye. Ok. M ap netwaye, m ap netwaye. La, si w wè sa, m prèske fin netwaye la. N ap tounen. La, kounye a la, fin netwaye, m di, a bon, atè a sal. Paske m fin netwaye atè a gen dlo, fò m ta netwaye atè a osi. M pral pase mòp. Paske si m ap sèvi la, ak tout kantite dlo sa yo k atè a, m ap pral sal kay la, m ap fè monte desann. Ok, la m ap pase mòp. Paske fò m netwaye kote m pral sèvi a dabò. M ap mope. Ok. E, m ap pase mòp a, genlè m te bliye pran dlo. M al pran yon bagay pou m mete dlo pou m ka rense yo paske dlo ki te tonbe atè a te yon ti jan anpil. Ok. La, ok, la m ap rense mòp mwen la. M ap netwaye, ok. Kontinye pase mòp mwen la, m ap lave mòp mwen la. Byen a byen dekole. Se m pral prepare yon bon ti diri sòs pwa, sòs pwason. Byen rale. On di a ti koulè, byen rale. Hello, hello ti machwè, big up pou ou. E, paske la, m ap mete tout bagay nan plas a dabò pou m santi m alèz. Se konsa l toujou ye, ok? E, m ap netwaye dabò, paske fò m netwaye espas m pral kanpe a, paske li yon ti jan sal pandan m t ap lave veso a. Ok, la kèk ti fatra ki te rete atè, m ap mete yo nan poubèl. M ap seche mòp mwen. Pa bay malè. M ap netwaye. Ok. Ok, la, si w wè m fin lave veso kounye a la. M gen yon ti dlo la, m pral lave men m, ok. M ap lave men m dja. Bon, m te kòmanse lave deja, men m ap ba yon ti rense ankò. Ok, kounye a la m ap ranje bay fou yo. M te kòmanse ranje yo, men sèlman te rete m fè yo, pale ya yo. La, m fin mete yo, n ap retounen. La, m retounen, n ap chofe yon ti dlo pou n ka fè yon bagay. E pa pou n chote pwason an, non. Sa nou gen ti nwa nou, nou gen bon nwa. Oh, m te bliye di nou si m t ap mete nwa nan manje a tou, wi. Ok, la nou gen nwa. Bon, kòman pantalon m ye la menm, Jezi de Nazarèt. E n ap koupe nwa pandan m sa. Bon, m bliye pwason an, wi. E ban m al mete pwason an nan bagay pou m ka mete yon ti asid ladan ankò, paske konnen m achte l tou prepare, men m ap mete lòt ti gou pa m, lòt ti savè pa m ladan, ok. M di non pou sa pa pou la, bon, m pral mete l nan plas li. M ap vini. Pandan m ap vini an, ja, m retounen la, m gentan vini. Bon, m pa konn sa m t ap chèche la non, bon. E m t ap ranje yon bagay. Pase m renmen ranje. Ranje. Mwen m ap ranje. Bon, pa bliye di m ki kote w ap gade videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè. Sa ap ede n avanse. Ok, la m tounen. Epi, n ap retounen. La, m mete pwason, m retire pwason nan sachè yo te ban m ni an. Paske konnen l te prepare deja, m di m ap ogmante yon ti gou pa m, m ap mete yon ti epis prepare ladan, yon ti sazon likid. Ok, m mete yon ti sazon likid ladan la, m ap bere l. M ap bere pwason m, ok. M ap vire l bò. M mete yon ti sazon likid ankò nan bò sa. Ankò, ok. Ok. La, m ap mete ti sòs la, m ap mete lòt ti koulè, lòt ti gou pa m, paske, konnen, m pa konnen ki nonb depis yo met ladan, men m ap mete yon ti bagay, m pa mete twòp epis ankò, paske kanmenm pwason an te gentan fè yon bon ti tan prepare la, ok. E la m ap mete yon ti vinèg ankò. Yon ti vinèg anplis, yon ti vinèg blan. E pa twò anpil non, m pa vle mete anpil pou pwason pa si. Ja, kenbe la. Ok, la m ap delye l la pou m ka fè ti vinèg la antre nan pwason an. Paske m pa konn ki kantite yo te met ladan. Paske m vle make sure ke pwason m gen bon asid, ok. Mwen salye tout bèl medam ki ap gade videyo sa, tout bon mesye yo k ap gade videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, di sa w panse. Bon, m pa fè videyo a nan sousi ke pou m montre n kòman mwen fè manje non, men just m ap fè yon ti degaje m, ok. La, nou pral koupe nwa, ok. Nou koupe nwa. Deja nou fin koupe nwa, kounye a n ap jete dlo a nou te mete nwa ladan l lan. Pa bliye si w koupe nwa ki sèch, tranpe nwa l ap bon anpil, ok, l ap bon. La, n ap chode l, paske w konnen fò w chode l apre pou w kale l. La, nou pral pile pwa nou, ok, nou pral pile pwa nou pandan n ap chode nwa a. E, bon, byen avan, nou pa t ap pile l non, nou t ap pase l nan, malerezman. E, m gon blenndè m achte li pa fè 2 mwa l gate. Men m te gen yon ti bagay. Te gen yon ti bagay m achte la, m fè yon lòt bagay, m di, a bon, kòm blenndè a gate, paske bon, m konn woule pwa ladan tou, m pral eseye woule pwa, bon m chache l. Lè m chache l, kounye a la, men li pa tèlman gwo, m t ap oblije mete pwa ladan plizyè, an plizyè repriz. Ok. La, se moulen m ap mete ladan. Bon, sa Ayiti, bon, moulen a la men yo vann. Bon, m pa wè moulen sa Sendomeng vre non, moulen a la men yo vann pou moulen pwa. La, lè m peze, anyen pa pati. E li ti chaj. M di bon, m pran. Ebyen bon, m mete l nan chaj. M panse t ap ka sèvi l nan chaj la, li pa ka. M pase pa yon lòt mwayen, m ap pile pwa m. M deja Ayisyen m ye, m andeyò m soti, m konn kòman yo pile l. Yo pa di ou pa konn pile pwa. E gad fè figi, vizaj. La, e bon, m ap montre w la, m gen blenndè wi, men blenndè a gate. M ap montre w po blenndè a la, paske m konnen bout nou, m konnen nou pale mal. O, ap di Sendomeng ap pile pwa. M gen blenndè, men malerezman l gate. Bon, la n gade ti nwa k ap bouyi, k ap byen chode la. N gade ti pwason an la k ap bay, epi la m fin pile pwa, m pral koule l an gentleman. Ok, la m pral koule pwa m la an gwo bèt. La, m ap byen delye l pou l ka byen koule. La, m ap pase l nan paswa. Ok, e m sonje gon moun ki te ban m yon manje, non pwa ak yon pwa moulen nan blenndè, li ban m pwa ak tout pay, m pa janm bliye sa. Yon madanm marye, m salye w sou trak sa. La, e m fin chode nwa a, bon, m wè dlo a cho, m te kale l, m oblije vide yon ti dlo frèt ladan, paske dlo a te cho. La, nou kale nwa a. Pase ke la nou fin kale nwa a, la nou mete pwa sou dife, ok, la nou mete pwa sou dife. Nou fin kale nwa nou, la nou mete dja, pandan pwa sou dife a, m di ban m mete diri a toujou. La m mete chodyè m cho, m mete l, mwen m mete yon ti epis ladan, lè epis la fri jòn, m mete dlo. Paske fò m pa lage ti epis la ladan. Pou ba yon ti koulè. La m te pile yon ti epis pou m ka met nan pwa a, ok. Pandan pwa ap bouyi la, m lage yon ti epis ladan. Lejèman, pa anpil bagay, yon ti powo, yon ti lay. Met yon ti bè, ok. Pou m mete yon ti magi, yon ti bagay. Sorry. Ok, la pwa m ap bouyi. Seryezman. Yo pa montre m met anpil magi nan manje. Yon ti bout magi. Ok? Yon ti bout. M pa met anpil magi nan manje. La, dlo diri m gentan bouyi la, m ap lave diri m kòrèkteman. M mete diri. Oh, diri a gentan mete lontan sa. Ah, se ti pòmdetè m la m ap lave, m pral kale l pou m mete bouyi. Bon, m pa mete anpil dlo non. Malerezman, pòmdetè a pa te kuit. Bon, e m ap montre w kòman ti nwa byen poze la l ap tann. Ja, ti tomat, ti zonyon, bagay, m pral rache, m pral prepare salad. Bon, pwa ap bouyi seryezman la, m ap montre w kòman pwa ap bouyi. Ok, pwa ap bouyi, m ap gade de tanzantan. Ok, pa mete, pa bliye medam, m konnen gen nan nou ki renmen mete harina blanca, farin. Pa mete farin nan pwa non medam. Ja kite l bouyi atan ke l pwès la, m pral di, la m pral kòmanse prepare sòs mwen la. Bon, m pa t konnen ki kantite espis ki te gen nan pwason an, m oblije mete yon ti kal epis fri ankò, ok. La m ap fè yon ti epis. Aprè m mete pat tomat mwen la. Ok. Ti pat tomat mwen, bon, mwen renmen achte ti pat tomat sa yo, paske lè m achte pat tomat mamit, yo renmen gate, sa fè m prese mwen achte pat tomat sa yo, paske yo mèt fè anpil tan la, yo p ap gate, ok. La m mete ti dlo m la bò dife a pou l ka cho, pou m pa mete dlo frèt nan manje a. Pa bliye pat tomat mwen fin byen rousi la, byen bagay, kounye a m ap mete pwason m. Ok, lejèman. Pa bliye medam, fò n, pou n pa kraze pwason an, mesye dam. Ok, mete, m ap pran l byen, pou ka mete l. La m mete pwason m. Ok. Kounye a la, kite pwason an pran ti koulè, m pral vire l la. La m ap montre w asid pwason, poko mete l, ok. Dja m ap mete ti asid pwason la, m poko mete l, epi dja m fin vire pwason, m ap vire pwa detanzantan pou m wè nan ki nivo l ye. E pou m goute l, m wè kòman sa ye. La, w a wè m wè pwa kòmanse bon, m di bon, m fè yon ti redwi nan dife a, paske pou pwa ka pwès kounye a. Se pa farin pou mete, se pa lanmidon pou mete, sof ke se pou kite pwa bouyi jiskaske li pwès la, pwa m deja pwès la. La m pral vire pwason yo. Ok, m pral vire pwason yo lejèman. Ok, pou yo pa kraze. La, m pral vire yo. La, m ap vire pwason lejèman. Ok, bon, pwason gentan kuit wi la. E m ap vire lòt la. Paske se pa anpil, bon, se pa anpil moun, so. Se jis pwason, paske chak jou m ap manje vyann bouyi, jodi a m te anvi manje pwason. E la, m ap ranje ti pwason m la byen ranje. E pa bliye m poko met asid la, e paske pwason poko bay dja. Kounye a la m pral met asid la. Ok, paske pwason an m estime ke l fin pran koulè, l fin pran asid. E m ap vide asid la. Lè m fin vide asid la, m di, e fò m met yon ti dlo pou pòmdetè a bouyi, paske li pa te bouyi. M di m ap met yon ti dlo. M di, met yon ti dlo ankò pou m met nan sòs la. Ok. M di ap met yon ti gout ankò. Men malerezman m p ap mete tout non. M wè dlo a twòp. Ok. Met yon ti bagay, yon ti dlo ankò. Ah, m di, ah, dlo a twòp. Genlè se yon bouyon pwason m t ap fè. M met yon ti gout la, m poko brase l non. M ap kite l bouyi avan m brase l. Si w apèn ou mete dlo ou brase manje a, sa ka fè manje a frèt, la l bouyi. Ok, kòmanse bouyi la. Kounye a m ap pran ti dlo. Ou pa brase menm jan pou lè w brase sòs vyann non, pou pwason pa kraze. La m mete nwa m nan. Paske nwa a, m di bon, deja kuit deja. Ok, la m mete nwa nan sòs la. Ok, la m ap vide nwa. Epi, rapidman, e m pral mete lòt engredyan yo. Ok, pandan m ap ranje tout ti nwa yo pou yo desann nan sòs la. Ok, la, e bagay la gentan bon pou goute la. E bagay la gentan bon pou goute la. Ok. M di ok, bon, m mete ti epis mwen, ti bagay, m mete ti zonyon, ti tomat, ti piman dous, ti pòmdetè. M ap ranje yo la. Waw, la couleur de ça. Gade kòman sòs la ap bèl non, mezanmi. Bon, m ap ranje yo la. Bon, malerezman, pòmdetè a te manke bouyi. E, pòmdetè a te manke bouyi, pòmdetè a pa kuit. E, dja, e, gade, montre w kòman ti zonyon. Gen moun ki renmen zonyon an kri, men mwen, m renmen lè zonyon, lè gen ti sòs ki antre nan zonyon. M ap montre w diri an m la. Ti diri a byen rale, byen lejè, li pa pat, li pa grennen. Si w pa ka ban mwen l konsa cheri, m ap voye w tounen. M pa vle l grennen, m pa vle l kase gòj, ok? M pa si m pa kòdenn la, ti manje a fin prepare la, m retire ti manje, ti sòs pwa, ti diri apa. Epi la, m te gen yon patnè m la, m di, m pral jere. Yon gwo mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, e kòmante, pataje, like, epi kite yon kòmantè di sa w panse de manje sa, epi di m ki manje w ta renmen fè. E bye bye.